n bezwen, wi. Nou pa menm mande gratsyèl, nou pa mande highway, nou pa mande yon pakèt bagay pou nou viv nan peyi nou. Donk, lè w ap viv nan yon peyi kote ke ou wè yo pran desizyon kont ou menm pou retounen w nan peyi w, piga w bay tèt ou pwoblèm, pa kriye pou sa, paske latè se pou Bondye li ye. Bondye leve pitit li kote l vle. Dèfwa zye w konn fikse sou Etazini, sou Lafrans, sou Kanada, sou Angletè, sou gran peyi yo, ou panse ke se la Bondye ap ba w mieux-être. Epoutan, Bondye ap leve w nan peyi kote w ye a, nan ti peyi kote w ye a. Bondye ap fè wout pou ou. Se yon kesyon, èske se Letènèl k ap mennen w? Èske se Bondye ki gen kontwòl lavi w? Se yon kesyon, èske w fè Bondye konfyans? Èske w fè Bondye konfyans? Car l'élévation ne vient pas de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert. Se Bondye k leve moun. Bondye k leve moun. Sòm 75, frè e sè, elevasyon pa sòti an Oryan ni an Oksidan. Gen moun ki an Oryan, jiskaprezan mizè l ap pase, ou menm kote w ye a, nan ti peyi kote w ye a. Non, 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 non. Lavi w pi byen. Lavi w pi byen, wi, nan ti bouk kote w ye a, nan ti pwovens. E devan sa, Bondye twò gran. Non, m ka kriye sou lavi mwen. M ka kriye sou lavi mwen, men m p ap kriye sou ti pwoblèm sa a. M ka kriye nan pye Bondye pou m sipliye li, men m p ap kriye devan lèzòm pou fè on bagay pou mwen. Non, pou fè on bagay pou mwen, pou m atire pitye w, sansiblite w, non. Non, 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 non. Bondye m nan twò gran. Bondye m nan twò mèvèye. M p ap rann ou sèvis sa a. M p ap rann ou sèvis sa a. Donk, amèn. Seigneur, notre Père bienveillant, Bondye ki renmen nou anpil, Bondye ki avèk nou nan mitan danje yo, nan mitan malè yo, ki toujou kanpe pou nou, maten an, nou vini bò kote w, nou ba w glwa ke w menm sèl merite. Nou di w mèsi maten an pou konpasyon w ki renouvle pou nou, piske w di nou se chak maten, chak maten konpasyon, mizerikòd ou, li renouvle pou nou. Maten an, nou vin pran yo, nou vin resevwa yo pou nou fè lawout, pou nou kontinye viv. Mèsi anpil pou mantalite fòt ke w ban nou, Senyè, pou bravou ke w ban nou, pou fòs ke w ban nou. Gen nan nou, Senyè, nan tan pase yo, nou te santi nou fatige a chak fwa ke nou wè nou pral leve pou n al travay. Gen nan nou, nèj ap tonbe, nou konn pa vle sòti. Men w ban nou fòs, ou ban nou bravou. Letènèl, notre Dieu, nou pran lari an kanmenm. Gen nan nou, malgre nou tande lari pa bon, men se la pou nou ganye pen an pou timoun yo. Nou sòti kanmenm e ou toujou pwoteje nou, ou toujou voye zye sou nou, ou fè nou sòti, nou rantre. Mèsi pou tout asistans ke w ban nou. Si nou pa parese jodi an, si nou renmen travay, se paske, Bondye, ou te pèmèt ke nou gon anfans ki difisil, nou konprann la valeur des choses, parce que nous avons grandi dans la misère, dans la souffrance. L'Éternel, notre Dieu, nous avons grandi dans la pauvreté. Et Seigneur, malgre ou chanje kondisyon de vi nou, Père très saint, nou toujou yon rude travailleur, nou toujou yon moun, Seigneur Dieu, ki pa janm vle repoze, tèlman, Seigneur Dieu, nou renmen le travail, nou toujou gon bagay n ap fè, menm à la maison, Seigneur Dieu, nou toujou kreye yon aktivite ke n ap fè, Seigneur, malgre nou sot travay, Bondye. Mèsi pou jan w fè nou an. Mèsi pou tanperaman sa ou ban nou an, Bondye. Ou fè de nou yon bòn travayèz. Ou fè de nou yon fanm solid, Bondye. Mèsi, wi. Gade laj nou rive. Ou fè nou leve timoun yo. Nou travay anpil, nou travay di. Letènèl, notre Dieu, ou fè nou reyisi yo. Sèl bagay n ap mande w, Letènèl, fè kè nou kontan atravè lavi yo, Senyè, pou mizè nou pase, pou echèk nou pran, pou desepsyon nou pran, pou imilyasyon nou pran, pou lapli k mouye nou, pou nèj ki frape nou. Fè nou gras pou nou wè sa pitit nou an devni. Pa kite n pèdi konba sa a, pa kite n pèdi batay sa a, Letènèl, notre Dieu. Nou te pran twòp imilyasyon, nou te soufri twòp anba nèj n al travay, Bondye. Fè kè nou kontan atravè pitit nou an, Seyè, konsole nou. Louvri yon pòt pou li, tanpri, Senyè Dye. Gen nan nou jiskaprezan n ap travay di toujou. Senyè, Se pa repoze nou pa ta repoze nou, men nou renmen sa, nou renmen aktivite. Menm si nou pa fè gwo djòb, men nou gon aktivite nou fè ki ban nou yon ti kòb, Seigneur Dieu, paske Père très saint, Rocher de Jacob, immortel invisible, ou fè nou konsa, se tanperaman nou, nou kreyatif, Bondye, nou kreyatif, Letènèl, malgre nou pa wè byen, malgre, Seigneur, dèfwa kò a fatige, men Seigneur, pèmèt ke a la mezon, gon bagay nou fè kanmenm, pandan nou sou chèz woulant lan, Bondye, gon bagay nou fè kanmenm, malgre se moun k ap soutni nou, Bondye, men gon bagay. E ou menm k ap fè yon ti repoze ou toujou lakay ou, aprè sa pou al travay, ou menm petèt ki pral rantre, paske se nan travay ou ye, nou prale kote le Seigneur ansanm dans la prière. Nou prale kote Bondye nou ki kreye syèl la avèk tè a, Bondye ki bay lavi an, Bondye ki sove pèp li, Bondye ki delivre nou nan mitan sitiyasyon difisil nou yo, Bondye ki toujou sòti avèk nou chak maten, ki rantre avèk nou chak swa e k ap veye nou pandan somèy.